Kòman pou fòmate yon telefòn a distans. Pa egzanp, telefòn ou ta pèdi nan lari oubyen yon moun ta pran telefòn ou kèlkonk, epi ou mande moun nan telefòn sa, li pa vle ba ou l, epi ou plen bagay enpòtan sou li. Enben, jodi a nan videyo sa, m pral montre w kòman ou kapab fòmate telefòn sa nan men l san w pa touche l. Men se jis aprè sa. Salut tout moun, byenveni sou chanèl Konsa VTech la si w ta nouvo, e si w ta nouvo tou n ap mande w pou abòne. Kòm deja di n deja nan videyo jodi a m pral montre w kòman w kapab fòmate yon telefòn a distans. Sa vle di, siprime tout sa ki sou telefòn nan a distans, san w pa menm touche telefòn nan. Pa egzanp, si telefòn nan ta pèdi, epi moun nan pa vle ba w l oubyen li ta pèdi tou ou pa konn kiyès ki pran l tou, ou pa ka fè peche. Enben m pral montre w kòman w kapab siprime tout sa k sou li yo alatandan ou jwenn telefòn nan. Enben, pou n fè sa, n ap bezwen aksede avèk yon ti aplikasyon tou lejè. Nou prale sou Play Store. N ap klike nan ba de rechèch lan. Lokalizasyon mon appareil, mwen m te deja fè rechèch la deja. Pa egzanp, l ap vin parèt konsa. Lè l vin parèt konsa, w ap klike sou ouvri. Mwen m te deja telechaje l deja. Ou gen moun lè m voye al chache aplikasyon yo konn gen di mal pou yo jwenn yo. M ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a pou ou. M ap klike sou ouvri a la. Ok, nòmalman aplikasyon an p ap parèt konsa. Lè l vin parèt, kote ou wè ti flèch, kote ou wè konsa avèk tik la, sa se email pa m ke m te mete. Nòmalman lè telefòn ou pèdi, ou bezwen siprime tout sa ki sou li a, w ap mande yon moun prete yon telefòn, ou prale, w ap telechaje aplikasyon sa sou li. Lè w fin telechaje aplikasyon sa sou li, ou prale nan ti ba sa w wè desann nan la, w ap ekri email telefòn, email ki sou telefòn ki pèdi a sou li. Pa egzanp, lè w fin ekri email ki sou telefòn pèdi a la, kounye a, l ap mande w enfòmasyon, pa password email lan, epi pou w ka konnen si ke email lan se pou ou li ye vrèman. Lè w fin fè sa, l ap vin parèt konsa kounye a avèk email ou anlè a la. Epi w ap klike sou kontinye antanke non w. Pa egzanp, m pa konn ki non w, w ap klike non, w ap mete non w la. Epi lè w rive la, y ap mande w password, modpas kont email la ankò. Pa egzanp, men m ap mete modpas email pa m nan la. Ok, lè w fin ekri modpas email ou an, l ap vin parèt konsa. Pa egzanp, m ap tann li fin mache. Ok, l ap vin parèt konsa. Lè w ap wè Galaxy A10e dans votre main. Sa se telefòn ki nan men m aktyèlman la. E lòt sa w wè laba la, sa se telefòn ke mwen ki pèdi epi e ke mwen gen e ke mwen gen afè enpòtan m sou li ke mwen pral siprime tout sa k gen sou li yo. Pa egzanp, nòmalman la, w ap wè bagay la konsa, men ni wè, sa se telefòn ki nan men m nan, wè l tou lokalize kote mwen ye a. Epi nou prale, sa nou bezwen se sa, lòt nan lòt telefòn nan nou prale. Pa egzanp, l ap vin parèt konsa. W ap wè gen plizyè opsyon, si w vle ou gen dwa fè telefòn nan sone, si w klike sou li l ap fè l sone. Epi w ap wè non telefòn ou an la, w ap wè ki dènye, ki valè tan depi telefòn sa an aktivite, ki aktive, pa egzanp, entènèt aktive sou li. W ap wè nan moman sa telefòn nan nan chaj, pa egzanp, met telefòn sa nan chaj. Mwen gen email, m fè email la sou li, se sou li m pran egzanp lan. Epi ankò, si w vle, ou gen dwa sekirize l. Men nou pral montre w kòman w kapab siprime tout sa k sou li. N ap klike kote w wè anba nèt la make effacer données appareil, w ap klike sou li la. Epi l ap vin parèt konsa. W ap wè sa l di, li di toutes les données de cet appareil seront supprimées définitivement. Vous ne pourrez plus localiser ce dernier. Pa egzanp, lè w fin siprime, ou p ap ka lokalize l ankò paske w siprime, paske ou tou siprime, ou tou siprime sa k sou li a. Epi sa pi bèl nan aplikasyon ankò, si w ta jwenn telefòn sa, e se sèl si ou ta mete email ou an sou li, w ap ka itilize telefòn nan ankò. Ebyen se la nou met fen nan videyo a. M gen yon videyo sou li kote ke m te montre w kòman si telefòn ou ta pèdi, kòman w kapab sekirize l, pa egzanp, pou moun nan pa ka fè anyen sou li. M gen yon videyo kote m fè sou li, w ap jwenn link lan nan deskripsyon an videyo a. E tout videyo m fè yo, m toujou kite lyen ki a. lyen ki akonpanye yon videyo parèt li nan deskripsyon videyo a. Enben se la nou met fen nan videyo a, n ap di w mèsi dèske w te gad videyo a jiska lafen. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou silvouplè. Like videyo a, kite yon kòmantè pou nou nan seksyon kòmantè a. Bye bye a la pwochèn pou yon lòt videyo.